Yo, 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 sa k gen la? Ou konn depi w wè vizaj sa, li pa youn ki lòt ke Labri de Montréal, nèg k ap panse pou rap kreyòl nan Kanada a, nèg ki toujou bezwen rap kreyòl la avanse a. Yo, mesaj m gen pou nou jodi an, si w bezwen tout enfòmasyon, branche Star 9, li pa youn, li pa lòt, Star 9, e ou l ye, li pa lòt non. Depi w pa branche Star 9, ou pap konn okenn news, ou pap konn anyen sa k ap pase nan rap la. Kiko, Star 9, e ou l ye nan moman an, Kiko. It's getting serious on this track, fam. Yes, aya. Yes, I. Nou konnen depi e konsa m kòmanse, depi jan m kòmanse, nou gentan wè de ki atis m pral pale, de yon nèg ki bay anpil pwoblèm, anpil, anpil pwoblèm nan HMI lan, tout fason. Kèlkeswa jan w vire nèg sa bay anpil pwoblèm. Sitwayen sa m pral pale de li an, misye rele Gracia Delva. Men bon non misye, non ki sou ak de nesans misye, se Garcia Delva. Misye se yon nèg ki fèt Okap, misye fèt Okap Ayisyen, pa kont misye grandi Marchand. Misye grandi Marchand e menm jan nou toujou tande nan mizik misye yo, misye gen yon slogan ki toujou ap di, manman, montre m papa m non, manman, montre m papa m non. Misye se yon nèg ki pa janm konn papa l pou jis tan li gen laj nou konnen l genyen an, bagay sa, paske misye se yon nèg ki fèt an 74. But si w fè 74, ou kontwole l bagay sa avèk 2021, li ta sipoze ba w bon laj Gracia Delva. Yeah! Misye, jan m di an, misye se yon nèg ki pa janm konn papa l, men pa kont gen anpil bri, gen anpil rimè ki di papa misye se te nonm septantriyonal lan, Ulrick Pierre Louis. Pa kont, nou pa janm konnen paske nou pa gen ankenn prèv nan men nou ki pou di èske se Ulrick Pierre Louis ki te papa misye oubyen e pa li ki te papa misye. Sèlman sa m konnen, nan antèman Ulrick Pierre Louis an, yo te mete misye nan ran fanmi. Sa vle di misye te chita nan ranje ke te gen fanmi yo. Ok, ann pati la. Gracia Delva, nou konnen se yon nèg k ap chante lontan, misye ap chante depi lè l te Machan. Misye ap chante, misye se yon nèg ki gen yon pakèt talan, li te gentan fè anpil lòbèy Machan. Men pa kont nou konnen Machan se yon ti pwovens, men gon jan ou pa ka evolye vrèman Machan. Misye te oblije kite Machan pou l te vini Pòtoprens. Men lè misye vini Pòtoprens, misye te rete pòs Machan. Pandan misye rete pòs Machan, konsa l ap fonksyone, misye kòmanse jwenn djaz, fè de kou, kòmanse frape, paske misye se yon nèg ki gen anpil talan. Kèlkeswa kote misye ap chante a, depi w ap chache yon chantè vrèman pou mete nan djaz ou, ou p ap pa enterese a sitwayen sa, paske se yon nèg ki sitèlman gen feeling, se yon nèg ki sitèlman gen vibe lè l ap chante. Ok, se konsa nan chante chante, misye vin kwaze ansanm avèk ekip Djakout yo. Djakout Mizik. E pa Djakout Number One. Sonje byen. Ok. Misye kòmanse ap fonksyone, ap frape ansanm avèk Djakout Mizik. Misye gentan fè yon bèl mizik, yon mizik m kapab di ki vrèman mache. Èske m ta kapab di sa se yon hit ki rele Glise l. Se yon mizik ki sòti ak tout videyo l. Mizik sa fè anpil bagay. Gracia Delva gentan sòti nan kanaval ansanm avèk Djakout Mizik. Epi touswit, misye vin gade, misye vin wè Ayiti an ap yon pwoblèm pou li. Ayiti ap anpeche l evolye. E kòmsi misye se yon nèg ki di konsa, kèt, si m rete la Ayiti, moun mwen vle ye a m p ap ka rive l. Touswit misye goumen, misye di li sipoze kite Ayiti. Kisa misye fè? Misye kite Pòtoprens, misye kite Pòtoprens, misye mennen ti aktivite pa l pou l ka jwenn yon aktivite pou l ka kite peyi a pou l al nan yon lòt peyi. Ki kote misye ta prale avan misye t ale Bahamas? Kisa misye, anvan misye rive Bahamas, misye kite Pòtoprens, l ale Okap. Se etan Okap pou misye ka jwenn avyon pou l ka rive Bahamas paske li pa t ale pa bato. Men misye kòmanse, misye te gen ti kòb nan men l ap fonksyone bagay sa nan otèl lan, men kisa ki vin rive? E misye gentan fè hit, pa bliye misye gentan fè hit avèk Djakout Mizik, ki mizik lan rele Glise l. Pandan misye kòmanse frape, kòmanse fonksyone la, misye nan otèl lan e Okap pou misye ka pran avyon pou li ka ale Bahamas, sa ki vin rive, kòb misye vin fini. Pandan kòb misye vin fini an, epi misye gen yon patnè, yon patnè ki konn ap lave machin tou prè otèl lan, ki te toujou konn bay misye respè, ki te toujou di kòman atis la, kòman w ye, men jan m renmen mizik ou tout bagay sa. E konsa atis lan vini, vin byen ansanm avèk misye. A Gracia vin byen ansanm avèk misye. E anpil fwa Gracia vin konn pa ka manje paske lè sa Gracia pa t sou anyen. Se patnè sa ki ap lave machin, ki konn fè yon jan, li pote manje nan otèl lan bay Gracia san ke anpil moun pa konnen. Epi nan goumen, nan goumen, nan goumen, nan pou goumen konsa, epi tou Gracia vin e fè on jan, li rive, li pran avyon, bagay sa yo, l ale Bahamas. Misye kòmanse evolye Bahamas, evolye, men fò pa bliye objektif misye se te rive Lèzetazini, pli prensipalman e Florida, paske ou konnen depi Florida, e la w ka down, e la w ka enjoy, paske la ki gen plis Ayisyen nan Lèzetazini. Kounye a la kisa misye vin fè? Misye de Bahamas etan, misye rive Etazini, misye rive Miami, misye kòmanse ap fonksyone, men lè misye kòmanse ap fonksyone, gon bagay ki vin rive misye, yo vin depòte misye. Depòte misye, ki bò yo te voye misye, piske misye pa t gen papye ayisyen, etan ke lè l te Bahamas lan pou l te ka rantre Miami an, yo te voye, retounen misye Bahamas. Misye goumen, misye fè pou anpil tan, retounen. Èske w te konn sa? Gad de seri enfòmasyon m ap ba nou, fò n pa bliye nan Star 9 fò n gen tout enfòmasyon sa yo. Misye oblije retounen, misye goumen l retounen Miami ankò. Lè misye retounen Miami, se la a misye pral antre nan Zenglen paske nèg yo te gentan konnen Gracia Delva, nèg yo te gentan konnen kisa misye fè a Djakout, nèg yo antre misye a Zenglen. Nan Zenglen. Misye soti premye albòm li, premye albòm Zenglen ki pa t vrèman mache, pa t vrèman mache menm. Epi tou, tousuit nèg yo wè albòm nan pa vrèman mache, nèg yo soti yon lòt albòm paske e la a nou pral gen Richie k ap pwodis. Richie ki se yon pwodisè ki gen anpil respè. Richie ki pwodis yon albòm ki egzajere, egzajere, albòm sa ki pral gen 5 dwèt. La, albòm sa sòti epi tou Zenglen tou platnòm. Zenglen tou anvayi Miami, tout kote nan Etazini an nèt se Zenglen y ap mande pou Zenglen Gracia avèk stil li an ou konnen se yon nèg ki gen anpil vibe, se yon nèg ki trè kòmsi trè charman tou pou medam yo. Misye ap aranje la, misye gentan kòmanse ap bay anpil pwoblèm nan etchenn. Konsa la yo sòti al premye albòm nan. Men fò pa bliye, Gracia te rive Miami, men Gracia pa t janm gen bon papye. Manadjè Zenglen an ki se Bernard Georges, ki sa l fè? Li gen yon pitit, li gen yon pitit madanm ni. Alò, yon bèlfi l, misye fè Gracia marye ansanm avèk bèlfi an, an konprenan ke fi sa ka bay Gracia rezidans. Sa k pi grav la, menm fi an pa t gen papye pou tèt pa l, paske fi an te gen yon pwosesis ki kòmanse, men l potko menm gen papye pou tèt pa l. Bernard Georges fè Gracia marye ansanm avèk li pou papye, paske Gracia te bezwen papye. Kòman w ka di sa? E youn nan rezon ki fè w toujou tande pou jiska tan Gracia toujou ap di w, Bernard Georges, anpil respè, men la fami Zenglen ipokrit. Misye toujou ap di sa paske nèg yo bal kout kouto nan do. Ann kontinye. Misye vin sòti yon dezyèm albòm ki vrèman ap mache la, Zenglen sou pik li fin anvayi, ap goumen la bagay sa yo kounya la. Zenglen gen bezwen pou l antre an Ayiti. Kòman Zenglen antre an Ayiti? Menm yon fwa Zenglen poko janm antre an Ayiti nan menm avyon ak Gracia. Defwa Gracia pran devan, Zenglen dèyè. Defwa Zenglen pran devan, Gracia dèyè gale konsa bagay lan toujou fèt paske Gracia te toujou gen ti pwoblèm pa l, fòk li toujou aranje l yon fason pou l ka antre. M p ap ba nou manti, gon lè Zenglen antre an Ayiti, kisa ki pase? Gracia bloke. Gracia bloke nan èpòt la. Èske nou tande tout tan Gracia toujou ap di JBA Taba? Ou konnen depi yo di JBA Taba, sa vle di Jean Bertrand Aristide Taba. Sa vle di Gracia bloke. Nan èpòt Ayiti, yo pa vle Gracia antre pou l ale Lèzetazini, ki sa k pase? Pou Gracia te ka retounen, se Jean Bertrand Aristide ki te di, bay misye lese pase, ki te di moun nan èpòt Ayiti yo, kite misye pase, kèlkeswa jan l ye, kite misye pase pou l ka rantre Etazini. Se depi lè sa, Jean Bertrand Aristide gen respè Gracia Delva. Èske w te konn sa? Tout enfòmasyon sa yo nan Star 9 ou ka jwenn yo paske se nou menm ki nou menm. Ok pou nou kontinye, pandan tout karyè Gracia ansanm avèk Richie nan Zenglen, se yon sèl fwa Gracia te resi vwayaje ansanm avèk nèg yo nan yon avyon. Kisa k pase? Lè sa a, Richie di konsa, Yo! Atis la, sa k pase la ki mirak bagay sa w vwayaje ansanm avèk nou? Kòman tout bagay sou kontwòl? Gracia di, ou pa bezwen pale, aya, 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 tout bagay sou kontwòl. Sa vle di se grenn fwa sa a, grenn fwa sa a Gracia te resi vwayaje ansanm avèk anpil nan ekip Zenglen. Epi se konsa, Gracia ap fonksyone ansanm avèk yon fo paspò. Se yon fo paspò ameriken. Sa vle di lè w gade nan paspò a, w ap wè se ameriken nòmal, men pòkont, e pa bon idantite Gracia, e pa Gracia vrèman. Men w konnen peyi sa yo se gran peyi, depi w nan fwod, y ap kenbe w. Epi, Zenglen t al jwe Lafrans. An sòtan Zenglen Lafrans pou antre Lèzetazini, yo kenbe Gracia. Yo kenbe Gracia nan èpòt la, yo anpeche l antre Lèzetazini. Kounye a la, kisa k di? Yo di, bon, ou pa ka antre Etazini, gen 2 rezon ki, gen 2 rezon, gen 2 bagay n ap pwopoze w. Swa w antre Lèzetazini, ou vin pran prizon, oubyen ou antre Ayiti, kisa w fè? Gracia te chwazi antre Ayiti an paske a sèt epòk nou konnen Gracia se yon nèg ki ta byen bòleng. M pral ba nou yon ti sekrè. Èske n te konnen pou Zenglen vrèman mache, pou Gracia regle aktivite pa l, gen bagay m pa vle pale. Gracia konn peye Zenglen pou Zenglen jwe pou li nan yon klèb, li menm ki fè tout bagay yo, li k peye Zenglen ankò pandan se te li k chantè a. Yeah! Gracia te gen aktivite pa l pou l regle. Gracia se nèg ki te nan Zenglen, ki potko gen papye, men ki te abite nan kay li an te bò lanmè. Li te gen yatch, yatch prive l. Èske w te konn sa? Pa poze m kesyon kòman misye te fè ap viv byen konsa, kote l te jwenn kòb la. Sa se pa mwen menm. Se Gracia pou n al poze kesyon sa. Ok, ann kontinye. Lè yo vin voye Gracia ann Ayiti, nou konnen Gracia te konn down ansanm avèk anpil nèg ki te gen anpil kòb nan men yo, lè Jacques tande seri de nèg. Epi se konsa, Gracia desann Bèlvil, nan yon kay ke Jacques Ketan te genyen, Gracia vini, l ap viv byen. Men grenn repwòch Gracia te genyen pou ekip Zenglen an, se paske li di konsa, li fè tout tan sa, li fè 3 albòm, 3 albòm, pral nan 4 albòm ansanm avèk Zenglen, li pa t janm gen posiblite pou l gen papye, pandansetan, 2 atis yo, 2 nouvo chantè ki pral gen yo, lè w pran Reginald Cangé ansanm avèk Frero, nèg yo pati, y al Etazini ak tout papye yo nòmal. Kòman sa rele? Sa vle di misye te di pa t gen volonte vrèman ekip Zenglen, si te gen volonte bò ekip Zenglen, li t ap vwayaje nòmal, tout bagay li t ap nòmal, papye l t ap nòmal, jounen jodi a li pa t ap back ann Ayiti. Kounye a, e konsa misye kòmanse ap fonksyone, misye kanpe djaz li ki se Mass Konpa, misye ap frape, frape, goumen paske fò m di sa misye se yon nèg ki gen anpil fòs, se yon Ayisyen m bay anpil respè paske m renmen depi yon nèg ou gen anpil devouman, ou gen anpil foug, m ba w respè pou sa. Paske misye se yon nèg anpil nèg, anpil jèn ayisyen ka pran egzanp sou misye paske misye se yon nèg konsa li. Egal konsa misye kòmanse goumen, kòmanse goumen, bagay sa epi tou vwala vin siyen misye. Misye ap fonksyone an Ayiti. Byen ke pa menm reyalite ansanm avèk Lèzetazini an, men pa kont misye ap frape, misye toujou kenbe swèg li, bagay sa yo, misye ap frape nòmal, bagay sa yo, Mass Konpa ap fonksyone. Kounye a lan kisa ki vin rive? Misye vin gen Richard Urbain. Richard Urbain se misye se nèg New York, 100 pou 100 New York, gran pwomotè, nèg ki gen kòb nan men l, misye vin ofri Richie 100 000 dola pou li menm ak Gracia fè yon album. Sa vle di 2 nèg sa yo konn kòman yo pral repati kòb la men pa kont e sa l te ofri yo. Kounye a la, Richie rele Gracia, Richie di Gracia monchè men yon kòb ki la kòman nou ka fè sa. Richie di konsa etan done ke mwen menm se mwen menm k ap pwodui tout album nan, ekri epi tou peye studio, m ap pran 60 000 dola ladan, ou menm w ap jwenn 40 000, èske w dakò? Gracia di baton, bingo! Epi tou nèg yo pati, nèg yo kòmanse frape. Album ap anrejistre, ou sonje album ki te gen MS, MMS, li te gen yon pakèt mizik, sou yon pakèt bèl bèl mizik, e gade album sa. Men fò pa bliye, Gracia te di yon pawòl ki te gwo, ki te fò. Misye di, alo Ayiti, alo Miami anba pye bwa. Fò tande dal, di depi m pa mouri, m ap vini, e m p ap mouri. Waw, men pawòl ki pi gwo a, youn nan pawòl mwen respekte. Misye di sa, misye pa mouri vre e li retounen Lèzetazini. Kòman li te retounen Lèzetazini? Misye al poze kandidati l pou depite Machan, epi ou konnen depi nèg lan poze kandidati l pou depite, depi l gentan depite, li gen iminite. Sa vle di avèk iminite misye, se pa iminite ansanm nan ki fè sa, men pa kont, misye vin gen, ou konnen misye son ofisyèl, son diplomat, gad misye gen paspò diplomatik li, misye gen tout bagay li nan men l, Kounye a la, misye fè yon jan, misye antre Etazini. Misye antre Etazini an 2011, premye vwayaj misye. Lè sa, misye di konsa, misye ba yon blag, misye di sa, li bliye kòman èpòt Miami fèt, paske li sitèlman gen lontan li pa vwayaje nan peyi sa. Li te toujou konn al Lafrans, lòt peyi, men Etazini, li pa ale la. Epi, misye ap pale, vini, bay Etazini fè anpil djòlè, bay sòtè. Lè misye back an Ayiti, misye ap di w men jan bagay la ye, misye ap di w li bay tèt li respè paske li te di men sa l ap fè epi tou li fè l vre. Kounye a la, kisa ki pase? Fò n pa bliye an 2012, gen 2 festival ki te konn fèt nan Miami. 2 festival sa yo ki festival yo ye? Gen Haitian Compas Festival, gen Hal Compas Festival. Hal Compas Festival la te envite Mass Konpa. Te gen Mass Konpa ane sa, 2012 la, te gen Rick Ross kòm guest artist, epi te, m kwè lè sa tou, e patnè an, frè Fantom nan, Dotty, te pati. Wi, se lè sa moun yo pati, Dotty ansanm avèk Sisi, moun yo pati, moun yo vin vwayaje, epi Dotty al jwe, Dotty kraze festival sa lè sa, menm Rick Ross kontan paske bagay la te gen yon bèl vibe, Dotty te voye, plezi an te vrèman bèl. Lè Mass Konpa rive lòt bò a, Mass Konpa ap jwe, o o! Gracia te vwayaje tou. Lè Gracia rive, men gen yon pakèt moun ki pa t konnen si Gracia te la. Men pandan Gracia nan festival la, epi misye sitèlman jwenn vibe, misye sitèlman jwenn plezi, misye monte sou stage la. Lè misye monte sou stage la, misye jwe mizik Jerizalèm nan. Misye ap chante mizik sa epi misye ap kriye paske li te sitèlman anvi retounen Etazini, Etazini te sitèlman manke l paske fò pa bliye misye gen pitit la, epi tou misye gen moun li la tou, misye gen fanmi li la. Egal, misye fè sa, kisa ki vin rive? Misye konnen l pa t sipoze fè sa paske avèk paspò diplomatik ou pa sipoze jwe. Mass Konpa te gen petisyon, tout lòt atis yo te gen viza pou yo jwe, viza travay yo, men Gracia pa t nan bagay sa. Misye al fè yon lòt erè, kounye a la ameriken bloke misye. Lè ameriken bloke misye, ameriken di konsa bon, ou pa sipoze vini Etazini konsa konsa pou w ka antre Etazini, fòk prezidan chanm ou an ekri. imigrasyon pou l ka di, imigrasyon amerikèn alò, pou l ka di, men sa k ap fèt, men sa k ap fèt, epitou e konsa w ap ka antre Etazini nòmal. Egal, se konsa bagay lan te ye. Gras la vin bloke, epitou misye vin pa depite ankò, misye vin senatè. Pandan misye senatè a, misye fè yon retounen Etazini ankò. Sa ka gen anviwon 3 zan. Yon 3 zan, sa ka gen yon 3 zan, misye retounen Etazini. Epitou misye rive fè yon ti enjoy, men pa kont, misye back, lè sa a, pou misye te retounen Etazini, kòman sa te fè fèt? Chanm nan ekri anbasad amerikèn, yo di misye, paske Gracia te responsab kilti, responsab pati kiltirèl ki nan chanm sena a, kounye a la yo te di Gracia ap pati. Ok. Anbasad amerikèn di pa gen pwoblèm. Si Gracia ap pati, si bagay l ap vin fè a gen, l ap dire 3 jou, yo menm y ap ba l yon viza pou 4 jou. Otomatikman, sa fini, li antre nan peyi l. Egal e konsa, yo te respekte mo yo. Gracia pati, epitou, bagay la, otomatikman bagay la fin fèt, Gracia antre ann Ayiti. Depi lè sa a, Gracia pa janm retounen Etazini ankò. Se pa paske l pa ka retounen Etazini. Volontèman, tankou si l pa chèf, ou p ap jwenn Gracia Etazini kounye a. Sa vle di, si l pa nan menm nivo chèf li te an, ou poko ap jwenn li. But, si misye toujou chèf, si misye toujou ap frape, ou ka jwenn misye. Men, l ap difisil anpil, fò n konnen reyalite an kòman li ye. Paske nou konnen verite yo, se Star 9 ki gen yo, bon enfòmasyon se Star 9 ki gen yo, nou pote bon, bon, bon enfòmasyon, ou p ap janm jwenn yon moun pote enfòmasyon sa pou ou. Men nou menm, nou pote enfòmasyon paske se nou ki ka pote l. Kontinye kenbe, kontinye kenbe a Star 9, kontinye kenbe ansanm avèk Olgy paske ekip la bezwen sipò nou tout. Sipò nou tout nou bezwen. Kontinye abòne nou ansanm avèk Star 9, paj Facebook nou. Nou gen Star 9 News ki se Instagram nou. Nou gen Star 9 ki se chanèl YouTube nou. Abòne a tout. Ba nou ti like lan epi tou kòmante, pataje tout videyo nou yo paske se nou menm li ye. Pa gen okenn lòt moun ki ka ba w enfòmasyon sa ke Star 9, Star 9, Star 9. M ap big up tout fanatik yo, tout moun ki ede nou pou show sa posib. M ap di yo kenbe la epi tout ti medam yo bèl bizou pou nou, n ap kenbe la, n ap wè yon pwochèn fwa. Bye bye!